tout moun, jodi a se Lisa avèk nou de nouvo pou montre nou kijan ke mwen retire makiyaj nan vizaj mwen avan m al dòmi. Donk mwen vle ke premyèman nou retire tout bagay ke nou konnen ki kapab anpeche nou fè sa nou dwe fè an. E n ap tache cheve nou, epi n ap retire bag ki nan dwèt nou, epi apre sa n ap pran savon pou nou kapab lave men nou, paske nou bezwen pou men nou pwòp lè nou pral manyen vizaj nou. E donk, pou le moman, m ap lave men mwen nan lavabo tiyo an ki anfas mwen. E avan ke mwen kòmanse pwosedi retire makiyaj nan vizaj mwen. Ok, men mwen pwòp kounya, donk m ap jis un peu seche yo nan sèvyèt, m retire kèk dlo ki ladan li, epi apre sa m ap mete sèvyèt lan la. Epi kounya m ap jis pran yon wipes bay ti bebe yo, baby wipes yo, e ou kapab achte sa, oubyen ou kapab pran li pa bouyèt. Epi m ap jis pase li anba yon dlo tyèd avan ke mwen kòmanse pase li nan vizaj mwen. Remake ke mwen pase ti sèvyèt lan nan vizaj mwen an alan vè anwo. Donk, ou pa vle rale figi w desann, ou vle rale l monte. E m pa vrèman tankou gon on pozisyon ke m kòmanse, tankou mwen m toujou kòmanse nan nen mwen, epi m ale nan vizaj mwen, lèv mwen, do zye mwen, fwon mwen, eksetera. Donk, m pa vrèman gon woutin espesifik ki jan, ki kote mwen retire makiyaj mwen, men ou menm si w vle, ou kapab fè yon woutin espesifik pou tèt pa w. Epi nou pa bliye anba kou nou, menm jan nou met makiyaj anba kou nou, sonje retire l anba kou nou. Kounye a pou lèv mwen, mwen pral mete yon exfoliator sou li. Exfoliator ap pèmèt mwen retire po sèch ki sou lèv mwen. Kòm mwen viv nan peyi ki gen plis mwa fredi ke chalè, donk mwen fè sa 2 fwa pa semèn pou lèv mwen yo. Kounye a, pran yon moso koton, w ap mete l nan un peu dlo tyèd, epi w ap jis retire tout kras yo sou bouch ou, epi fè atansyon pou pa antre anndan bouch ou. Apre sa, m ap pran Oil Eye Makeup Remover mwen de Mary Kay. Mwen jis pral pase li nan sil zye mwen pou m vrèman asire m ke tout maskara ki te gen nan plim zye m yo sòti. Paske dèfwa ou konn panse ou fin lave vizaj ou epi ou gen plim, kras maskara nan plim zye w ki pa bon pou ou si w al dòmi avèk li. Donk, m ap jis tapone li lejèman sur les cils de mes yeux jiskaske moso koton ki nan men m nan pa gen kras nwa ankò ladan l. Kounye a m ap pran Pond's Cold Cream mwen. Sa se jis pou ede w retire tout rès kras ki nan vizaj ou. Epi mwen pral pase li nan tout figi mwen. Epi m ap byen mase vizaj mwen. E avèk tout anba kou mwen, m ap mete l tout kote. Tout kote m konnen ke m te gen makiyaj nan vizaj mwen, m ap pase l nan tout pati sa yo pou mwen kapab byen pran san mwen, pou m asire m ke pa gen okenn kras makiyaj ki rete sou po mwen ditou. Kounye a la mwen pral rense men mwen, epi apre sa m ap pran yon lòt twal pwòp bay e pou m kapab pase li anba dlo tyèd, men m ap fè dlo a yon ti jan pi cho, mezi chalè ke w kapab sipòte. Epi kounye a mwen pral pase li sou vizaj mwen, epi w ap wè tout kras makiyaj yo k ap ladan li. E sonje ke premye fwa mwen te fè sa deja, epi gade tout kras makiyaj ki nan po mwen toujou. Donk, w ap pase li nan tout vizaj ou, tout kote ou te pase cold cream nan, w ap pase sèvyèt lan pou retire tout. Kounye. Kounye a, m ap pran savon mwen de Up and Up, epi m pral jis pase li nan vizaj mwen. M p ap mete twòp, ni twòp, ni twò piti, epi m pral jis lave figi mwen ansanm avèk li. Jis sèlman pran san w pou byen mase vizaj ou pandan w ap lave figi w, e tout kote ou konnen w te gen makiyaj nan vizaj ou tou. Asire w ke ou pase savon an la, zòrèy ou, anba kou w, etc. Epi apre sa, n ap rense avèk dlo ki pa ni twò frèt, ni twò cho, men pli rapwoche de dlo frèt. Epi n ap fè sa jiskaske nou retire tout kim savon yo nan vizaj nou. De nouvo, n ap pran menm yon lòt sèvyèt pwòp ankò, n ap mete l anba dlo frèt pou n mete sou vizaj nou, epi pou n asire nou ke pa gen okenn kras makiyaj ankò ki nan kò nou. Apre sa, n ap pran Skin Purifying nou de CVS, n ap mete l sou yon mòso koton pwòp, n ap vide li, epi nou pral pase li nan tout vizaj lan, epi n ap jis fè atansyon pou n pa pran bò zye nou. E Skin Purifying nan ap ede w retire tout dènye rès kras nèt ki sou po w nèt, ki pa t sòti ni nan savon an ni avèk sèvyèt lan. Epi pou moun ki gen po gras tou, li ta bon pou ta pase l nan vizaj ou chak swa. Lè w fin lave figi w, l ap ede w retire lwil, twòp lwil, lwil surplus ki sou vizaj ou. Tube sa, se de Mary Kay, li rele Acne Fighting Gel. Se jis yon krèm pou bouton, donk m ap jis pase li nan kote nan vizaj mwen ke m gen bouton, epi apre sa m ap jis tapone li lejèman ansanm avèk dwèt mwen. Apre sa, w ap bay krèm nan tan pou seche, epi w ap pran krèm nou de Pan ki rele Dark Spot Corrector. Krèm sa, li bon pou moisturize vizaj ou, epi anplis, li retire tach, li ede w retire tach nwa ki sou figi w, epi li bon pou moun ki gen po gras tou. Donk, se jis krèm sa m toujou pase nan vizaj mwen avan mwen al dòmi le soir. Se pa li m mete nan vizaj mwen le maten, men le soir, avan m al dòmi, se li mwen aplike. Ou kapab pran vazlin pou aplike sou lèv ou, paske ou te fin exfoliate li pou lèv ou pa twò sèk. Et voilà, c'était tout. Ciao, à la prochaine.